sakre e beni pou legliz la. Èske w la? Mwen t ap eseye fòmile yon sijè nan Filemon. E m te genyen sa yo rele, enben, tout yon ide de yon tèm ki rele enpitasyon. E m kòmanse e l pa abouti. Epi touswit, m vin oryante nou vè Jenèz 12. Otomatikman, m wè ke m santi, nan Jenèz chapitre 12, m santi, ebyen, genyen yon alèz. M santi ke m plis alèz e m kwè ke Bondye li va oryante nou maten an pou nou, enben, beni nanm nou nan sijè sa ke nou pral pale maten an. Èske nou dakò? E sijè a, nou vle pale de la famille. Answit, nou vle pale de yon fwaye. Selon Jenèz 12 la, e gen anpil pakou n ap fè atravè Jenèz la. Epi pou an fini, yon nasyon. Donk, une famille, un foyer, une nation. Èske w la? La famille, selon une définition succincte, la famille est la société composée premièrement du père, de la mère et de ses enfants. Dezyèm definisyon nou genyen de la famille, yo di ke la famille est le noyau fondamental de toute société. Poukwa? Pour qu'il y ait famille, il fallait avoir un foyer. Parce que le foyer est le premier facteur initial devant Dieu. Exemple, Genèse 2, 23 et 24, Adam et Ève, yo kanpe yon fwaye, yon fanmi. Men m vle atire atansyon ou, n'oubliez pas, ebyen, e fanmi sa, oubyen fwaye sa, e nou pa prale dekòtike pou n di w ke, enben, fanmi Adan avèk Èv, nan ki linye ke yo te ye, paske yo di gen plizyè tip de fanmi. Gen fanmi monoparantal, gen fanmi elaji, e gen fanmi nikleyè e tou sa. Donk, piske Labib fè nou konnen ke yo pale nou de Adan avèk Èv, e yo te fè de pitit gason, youn rele Kayen e lòt la rele Abèl. Donk, lòske, mes bien-aimés dans le Seigneur, e de fanmi sa, e fanmi sa oubyen fwaye sa fin kanpe, Dieu ap atann, ebyen, nan fanmi sa, yon bagay ke l vle, yon bagay ke l renmen. Dieu ap atann, enben, gade nan de moun sa yo, y ap atann yon fwi. Yon fwi m kapab di ke Bondye ap tann. Yon fwi ke Bondye kapab gade, asepte. Sètensi ke pandan ke Kayen avèk Abèl ap fonksyone, yo vin gran, yo de a, yo chwazi ofri a Dye yon ofrann. E pa Bondye k mande yo non. M ta renmen w sezi sa maten an, lòske ou dakò ou menm k ap ofri Bondye yon bagay, w ap ofri l a tout kè w, w ap ofri l a tout lespri w, w ap ofri l a tout nanm ou. Èske w dakò pawòl sa a? E lòske w fin ofri Bondye sa w ap ofri l la, l ap ekri l. M pa bezwen konnen kounye a si aprè ou wè sa w ap ofri Bondye a, si l twò gwo pou Bondye, w ap restren ladan l, w ap pran ladan l, w ap sere ladan l. Men Bondye te, gade, te gentan ekri premyèman sa w di a. E dezyèm sa w pral bay la, li pa ladan l. Men premye sa w di a, se sou li li met aksan. Èske w dakò? Dye t ap atann yon bagay enpòtan. Sètadi ke maten an, Dye ap tann nan men w yon ofrann de kè. Se pa yon ofrann pandan ke ou deside e pou bay san kè a pa ladan l non, men Dieu veut que votre offrande soit sortie de votre cœur. E se lè sa tou, ofrann nan, li pral agreyab a Dye, paske Dye pa mete aksan sur la personne d'abord, sur l'offrande d'abord, men Dye met aksan sur le cœur de tout un chacun. Se pa ofrann nan ki pral kanpe devan Bondye, ou konprann Bondye pral pran l non, men se kè a. E si kè w pa bon, kenbe afè w, kenbe kòb ou, manje, fè sa w vle avèk li, pa pote l ba Bondye. Paske se pa kòb la Dieu veut d'abord, men se votre cœur. Maintenant, Dieu vle fè wout avèk yon fanmi. Dieu vle fè wout avèk yon fwaye beni. Dieu li vle fè wout avèk yon nonm ki mache dwat. Ebyen yo esplike, men byeneme le Senyè, Dieu pa wè sa nan Adan avèk Èv. Li pa wè sa nan Kayen. E malgre ke Kayen te ògeye, sa k fè l ògeye? Paske te genyen de ofrann ki te sopoze a sèt epòk, se lofrann de Kayen e lofrann d'Abèl. Kayen di Bondye, m ap ba w yon bagay nan fwi travay mwen. E Abèl di osi, m ap bay youn. Kayen bay Bondye yon ofrann, Dye pa asepte l. Men si Dye pa asepte ofrann nan, se pa frè m nan ki koz sa. Lè nou etidye, nou wè ke kè Kayen te di, menm lapawòl pa t ka travèse l, menm anyen pa t kapab jwenn kè a, Bondye pa t jwenn kè a, enben ofrann nan tou, Dye pa bezwen l. Si kè w pa bon maten an, lè di kè w pa bon, kòman yo pral pwouve kè w pa bon? Kè w pa bon, se selon jan ou aji, konpòteman w, pawòl k ap sot nan bouch ou, mach ou. Ou pa konn yon timoun ki manman l konn ap pale l, bèbèbè, Senyè, enben, li joure manman l, li di w m pa t tou fè m, m pa t tou sesi. Men kot pawòl sa ap sòti? L ap sòti anndan. Dye pa okipe ofrann Kayen an. E tandike Abèl li pral ofri a Dye, mes bien-aimés dans le Seigneur, yon ofrann. Abèl pote kè l dabò. Maten an, Dieu veut que vous apportiez votre cœur d'abord à lui. Paske yo di le cœur, c'est le siège central de tout sa ou vle bay. Yo di, piske Adan, li se te premye kreye, nan lang grèk la, yo di ke premye kreye a nan lang grèk la, yo tradui l kòm pwototikòs. Pwototikòs vle di premye kreye, li revyen avèk Adan. Adan pa t kapab fè yon si bon bagay aux yeux de Dieu. Tandis ke nan lang grèk la pou Kris, Kris li menm li se premye ne. Il y a une grande différence entre premye kreye avèk premye ne. Si gen premye kreye, se ke gon moun ki sou tèt li ki te kreye l. Amèn legliz la. men piske premye ne a, li revyen avèk Kris. Èske w la? Nou aprann tou sa, konprann kòman Jezi Kris te fèt. Nou pa pral pran tan pou nou etabli pou ou. Yo rele Adan, homme tiré de la terre. Mentnan, Kayen pral swiv tras papa l, paske Adan avèk Èv te dezobeyi Bondye, yo pèdi sa yo rele, enben, privilèj premye alyans lan. Paske nan premye alyans lan, se ki bò l te fèt? Yo rele premye alyans lan alyans edenik, se nan Eden, an Eden ke l te fèt. Rappelez-vous bien que dans la première alliance, lòske Bondye fin fè mesye yo, li mete yo nan jaden an, li di, li deklare Adan avèk Èv, li di, tu pourras manger de tous les arbres du jardin. Mais le jour où tu en mangeras, et tu mourras certainement. Ou ka manje tout sa yo, men sa a piga ou tou. E li di, lòske ou touche l, w ap mouri sètènman. Adan avèk Èv te jwenn. Ok. Adan pèdi gras li a e avèk Èv, yo koute lavwa de lènmi, yo manje sa yo rele, enben, fwi defandi a. E sa pèmèt ke yo vini, enben, sou la puissance du diable. Èske w la maten an? Le jou ke ou kite la présence de Dieu, ou kite sa yo rele toutes les béatitudes de Dieu, vous allez pouvoir tomber, gade, sous la puissance du malin. Maintenant, c'est le diable qui va vous conduire. Ou konprann? L ap mennen w kote ke, enben, ou prale kote ke pou w kapab pèdi tout sa, tout sa k ni krèb, tout sa. Enben, Adan avèk Èv mentnan vin sòti yo dans le plan de Dieu. Bondye bezwen fòme yon nasyon. Li bezwen yon fanmi ki beni, li chache l pa wè piske li pa wè nan Adan, malgre yo di ke lòske Abèl fin tiye frè l la, e Adan fin tiye frè l la, Abèl li menm, li te konsakre devan Bondye. Tande byen sa yo di. Yo di ke Abèl, li te yon ewo de lansyen testaman ki se laissa diriger par la foi selon Ebre 11 vèsè 4. E nou konn sa. E Abèl li t ap mache selon tout prensip Bondye yo. Dezyèmman, Abèl li te enb. Un vrai donateur, il offrit à Dieu des prémices de premier-né de son troupeau. Abel savait et dépendant des faveurs quotidiennes de Dieu. Ban m di nou la, m ap kanpe la, mes bien-aimés dans le Seigneur. Otomatikman, ou se sèvant e sèvitè de Dye ou ye, ou pa bezwen pè rete depann ou sou favè bon. Ou jèn gason ou poko travay, malgre ke ou gen metye nan men ou, pa al fòse, pa al gade fè sa ki mal pou travay, depann ou de bon. Ou jèn gason, ou bezwen madanm, ou poko ka jwenn yon bon madanm pou fè yon fwaye, ou dwe depann ou de bon, Bondye pap kite w. Lè w ap mache fidèl ak Dye, li pap kite w. Li pa pran w jodi a, men l konnen w la. Èske w la legliz la? Li pa pran w demen, l konnen w la. L ap gade tan ou, l ap gade mach ou, l ap gade konduit ou, l ap gade atitid ou. Men se pa bliye l bliye w. Se sa yo, gade l ap tann, gade pou l leve w an diyite. Pawòl la di poko janm gon moun, gade, ki vle mache, ki pran desizyon pou mache ak Dye. Pou ret konsa, nou n ap ajoute nan mache ak Dye a, se pa mache sèlman non, mache fidèl ak Dye. Ou gen dwa ap mache men ou pa fidèl ak Dye. Se sa ki fè. Dieu n'a pas choisi cette famille-là, en l'occurrence de Adam avec Ève. Epi, malgre Labib nou di Abel était un homme spirituel, basé sur la foi de Dieu, homme de prière, consacré, n'a pas eu le temps de s'enorgueillir. Abel était un type de Christ, l'agneau de Dieu qui ôte le péché du monde. Donc, il marchait avec Dieu en toute quiétude. Ebyen, li te soumis entièrement avec Christ. Nous devons l'être aussi en tant que chrétiens. Nou ta dwe, avan ke nou deplase, men se Dye pou oryante nou. Konbyen moun ki dakò ak sa? Avan ke w wè nonm lan ki abiye, ou di, a nèg sa ka mennaj mwen. Sa fò w konsilte Dye yon ti moman. Depi se zafè Dye w ye, l ap ba w repons wi. Li pa ba w l jodi a, l ap ba w l demen. Bon, se lòm ki toujou prese, men Dye pa janm prese. M ap di w, lòske Bondye pa janm prese, ou konn sa k pase? L ap egzamine kisa l ap k ap bon pou ou ki p ap retire w lakay li. Lè w gade yon ane, Bondye poko di w anyen, se pa bliye l bliye w non, men l ap chache gade dè pwovizyon ki esansyèl pou ou. Èske w la legliz la? Men lè w al foure men w pran, se pa Bondye k ba ou l. E tout sa Bondye pa bay, menm si jodi a l poko manifeste, men l ap manifeste kanmenm paske se pa Dye ki bay. Pawòl la di, se la bénédiction de l'Éternel qui fait kisa? Qui s'enrichit et il ne la fait suivre aucun cha. Ou prese pran devan. Pran devan. Donk, sa m vle di pa la, Dye bezwen yon fwaye, li bezwen une famille e li bezwen yon na. Nous allons voir. Nou tout nou konnen istwa de Caïn et Abel, m fò ti rale sou li. Mentnan, Dye li menm, li pral desann jiske dan katriyèm alyans lan, e pou l al chwazi nonm ki rele Abram lan. Jiske nan Jenèz 12, ki se katriyèm alyans lan, paske tout lòt alyans yo, enben, yo gentan pase nan betiz, Dye pa bezwen. Gen de lè w ap abiye, ou di, gade, ou bezwen sesi, gade. Ou abiye, se vre. Gade, di m sa w vle, ou gen bèl soulye, ou gen bèl vès, ou mache, ou pale byen, men ou pa nan plan Bondye paske ou devye w deja. Ou gentan devye w a lòt bagay deja. Men Dye ap tann yon moun, yon moun ki senp, yon moun ki saj. Lòske nou rive nan Jenèz 12, yo esplike nan ane sa a Dye ta pral chwazi Abraram nan pou l fè yon pak avèk li, pou l siyen yon alyans avèk li. Konprann? Se jiske nan katriyèm alyans lan. Nan Jenèz 12, Letènèl di Abraram konsa, Enben, va-t'en. Sòti nan peyi sa a, peyi manman w, peyi papa w, kote w fèt. Men li pa t difisil non, li pa t fasil non pou Abraram te kite l. Petèt ki sa w konnen? Abraram te gentan gade alèz avèk papa l. E papa Abraram te rele Tera. E Tera ki siyifi, gade, l'homme de la terre. Tera, li ta adore tout sòt de dye ki te gen. Dye solèy, dye lalin, dye lanmè, dye bwa, tout sa. Men pa bliye, Abraram, li te o sèvis de papa l. Abraram te konn ap limen twa ti krich bagay dyab. Paske si papa l di l pote sa al met nan kafou l ap pote l, paske l leve, enben, lakay papa l. Enben, an 2166 avan Jezikri, de vyèy dat, e Dye parèt, li rele Abraram, li di Abraram, ou konn sa w ap fè, frè m, w ap kite peyi w, wi. M ap pran w, m ap voye w tèl kote. E Letènèl di Abraram konsa, si ou fè sa, sa m va fè, m va fè de ou une grande nation. Li kontinye ap di nan pawòl la, nan vèsè 2 a, je ferai de toi, kisa, une grande nation. Et je te bénirai. Se Letènèl ki pale. Lè Letènèl di l ap beni w, moun ki avize ap di, Senyè, gade menm chita sou jenou m beni m, paske m konnen lè w beni, gade m beni nèt. Zye sa a, ou ta sipoze fikse sou Bondye pou n ap tann benediksyon an. Sètensi ke, gade, Letènèl pral kore bagay la ankò, byeneme, li di konsa ke, gade, W ap pou mwen e w ap pou nasyon an yon sous de benediksyon. Bondye beni w legliz la. Yon sous de benediksyon. C'est quoi la source? Se yon sous. Sous la, se premye kote bagay la ap sòti. Amèn legliz la. Si w pa vle di sous, ou ka di nwayo. Si w pa vle di nwayo, ou ka di manmèl. Kote bagay la pran nesans la, ou pa wè sous dlo a, kote sous dlo a pete a, lè dlo a ap file, gade, ou ap chache, men dlo a ap file. Lè moun jiskanba ap pran, enben, dlo a kon kote l sòti, se ke l sòti nan sous la. Se sa k fè apremidi a, maten an, m vle ke pou Bondye li se sous lavi w. Lòske Bondye va sous lavi w, w a mache sou tè a, w a pile l, ou pa bezwen pè anyen, paske pa gen moun ki kapab jwenn gade bout Bondye. Ou tranble twòp devan pwoblèm yo, ou plenyen twòp devan difikilte yo. Lòske w fè sa, se paske w pa pran Bondye kòm sous lavi w. Kite pwoblèm yo al fè wout yo, men rete pou wè si Bondye pap leve w an dinite. Letènèl di Abraram, Toutes les familles de la terre seront bénies en toi. Sa vle di tout moun sou latè kounye a la, yo pral beni nan Abraram. Men kite m di w byen, lòske Abraram tande sa, ou tande sa m di w? Yo di Abraram pati avèk yon vitès. Bon, m di vitès sa, li se yon vitès de kwazyè. Lè nou di vitès de kwazyè, se ke an fizik, genyen, yo di ke gen 4 tip de vitès. Premye vitès la, li se yon vitès òdinè. Yon ti bagay konsa. Dezyèm vitès la, li se yon vitès ekstraòdinè. Li pi gwo. Twazyèm vitès la, li se yon vitès vètijinez. Kounye a la, mache. E katriyèm vitès la, yo di se yon vitès de kwazyè. E vitès de kwazyè la, lè w demare, pa gen moun ki ka kenbe w. Èske w la? Ebyen, yo di, Abraram pati aprè la deklarasyon de Dye. Abraram pati avèk yon vitès de kwazyè. Sa vle di ke Abraram se tèlman santi li lejè, Bondye pale avèk li, li kouri kounye a la, paske deklarasyon Bondye a plè Abraram. Èske w la? Maten an, konbyen fwa Dye pale avèk ou pou pran youn nan vitès sa yo pou pral tann la bénédiction de Dieu? Nan vèsè 4 la, nan Jenèz 12 la, ke Abraram te gen 75 an lòske li rankontre avèk Sara ki vin madanm li. E nou tout nou konnen gen anpil fwaye, gen dezòd nan fwaye a. Moun nan kontante l sèlman pou li fè bèl nòs, fè ketez, fè chanson fransèz vin nan maryaj yo. Sèlman yo bezwen marye pran non an, men yo pa bezwen sa yo rele, enben pou maryaj la kontinye. De twa semèn, de twa ane, de twa kenzan, maryaj kraze. E nou konnen maryaj beni de Dye, se yon maryaj ki la pou letan e pou letèni. E pou letènite. Lè n gade 20 an, 25 an, maryaj kraze, ebyen, sa se afè pa w, men se pa afè Bondye. Donk, E Sara tèlman e respekte mari l. Ou konn kòman Sara te konn rele Abraram? Senyè. Senyè e sèvitè. Konbyen moun ki la ki bay mari yo tout valè yo? Madanm ki pa gen valè, ki pa bay mari l valè. Sosyete a pa ba w valè tou non. Valè mari a depann de madanm li e valè madanm nan depann de mari l. M bezwen w pran pawòl sa pou w pa bliye l. Si ou menm, lè w kanpe, ou pa pale byen de mari w, enben, a moun w ap pale a, ap di a, manzè pa sou anyen paske vire tounen l ap pale lèd de mari l. Men lòske l gade l wè toutan, w ap di, a sèvitè Bondye a, li sesi, li sela. Ou pwen dentèwogasyon. Li p ap vin sou dokiman. Lè w nan yon kontre, ou nan yon kominote, moun pa wè ou gen yon mari, se nòmal pou vakabon vin poze w kesyon, paske w pa gen mari, ou pa gen respè. Men lè moun nan konnen w gen mari, ou respekte mari w, li p ap janm avanse pou l vin di w tenten, paske tenten an pa sanble w. Paske ou gen mari de. Menm jan mesye a tou, si l pa gen madanm, nenpòt fanm ka file l. Se sa nou wè isi kounye a la, fanm file gason, fanm ofri gason, fanm bay gason kòb, fanm kraze fwaye, tou sa. Men yon sèl bagay nou konnen, fwaye beni an, li la pou letan e pou letènite. Sara ap viv a mari l. Li konnen ki moun Abraram ye. E nou tout nou konnen. Pa bliye, gen yon pawòl ki di, Non, non, les promesses de Dieu ne failliront jamais. Depi Bondye bay pwomès la, ou mèt tann. Ou p ap mouri san ke sa l di a pa akonpli. Paske Bondye, lè l pale, se wi e a. Gouvènman pa ka retire sa Dye di. Lasosyete pa ka retire sa Dye di. Èske w la legliz la? Manman, papa pa ka retire sa Dye di. Frè, sè, di m sa w vle, wadèvè pa ka retire sa Dye. Sa l di a, l ap akonpli lè pou l akonpli. E ou pa ka mouri san sa Dye di a pa akonpli. Pa bliye! Dieu avait promis à Abraham une postérité. Lè Abraham gade, li poko ka fè pitit. Li menm li kòmanse plenyen. E lè l kòmanse plenyen konsa, de moun met tèt yo ansanm, epi Sara di, bon, ou pa bezwen ap plenyen. Si se pitit ou vle, mwen menm, m steril deja. Pa bliye Sara, li steril. Sa vle di ke l pa gen tras pitit nan vant li. Lè w pale de sterilite de la femme, se ke li p ap janm gen pitit k ap sòti anndan. Menm jan lòske w di yon teren steril, yon teren steril, ki sa l fè? Se pousyè, se pikan. Lè w ap pase nan yon kote ki gen pikan, ou pa wè se pousyè k ap vini, vye pikan ap antre nan zye w, pousyè, li pa pwodui an. Menm jan lemonn tou san Kris, li pa pwodui anyen. Oh, oh. Sara di, Mon Seyè, bon, si w ap plen, bon. Etandone ke mwen m se esteril, ou bezwen pitit, m òdone w al pran sèvant Aga, w al kouche, petèt ou va fè timoun. Monchè, sous la permission de sa femme, Abraham vre al kouche avèk Aga, yon sèvant. Yon enkonvèti. Tande byen. M ta renmen w sezi sa pou w pa pale tankou moun bevi, moun ki pa konn nan etid, ki pa konn anyen. Ou ka nan plan de Dieu. Ou fè yon bagay ki pa nan volonte Bondye, men piske Dieu te fè w pwomès, l ap akonpli kan. Men pa bliye, m pa konnen si se apre akonplisman an, si e avan akonplisman an, ti bezi w te fè a, Dye ap touche kan. L ap manyen w kan kanmenm, men l ap beni w paske li vle respekte sa l te di. Li di Abraram, w ap yon sous de benediksyon, e tout, gade, gade, latè, gade, gade sa, sera bénie en toi. Donk, Dye te vle yon fanmi ki modèl. Li pa pran lòt yo, li pran Abraram. Mentnan, Ismaël vin fèt. Ah non. Lè Ismaël fèt nan fanmi an, se pwoblèm. Sara kòmanse granmoun devan zye Ismaël. Li kòmanse jwenn fawouch. E gade, gade, Sara, lè Sara wè sa, Sara di, ah, m ap byen viv la avè w, menm lòske m pa gen pitit, men m p ap dakò pou Sara vin mete m deyò. M ap òdone w flanke l deyò pou mwen paske m pa kapab ankò. Abraram tande madanm li, li flanke Aga deyò, antre Ismaël, li pa bezwen konnen, li ale. Kounye a, kisa w konnen? Abraram nan ti mankman yo, yo gentan prèske bliye kisa? La promesse de. Gen de moun, menm lòske yo legliz la wi, men yo kòmanse ap fè sa yo rele ti bak, kisa w konnen? Yo bliye si Dye pale avèk yo. Yo bliye si Dye te fè yo pwomès. Yo fè kèk choz ki pa nan volonte Bondye. Pa bliye, Izmayèl vin fèt. Yo rele Izmayèl anfan natirèl. Men tandike Bondye te bezwen akonpli pwomès li a avèk le fils légitime. Se la la diferans. Pitit payen an se moun, se vre. Sa ki ilejitim lan, li se moun, se vre. Men sa vrè zafè pa Bondye a, se lanfan lejitim ki batize, ki, gade, ki prezante o tanp ke yo priye pou li. Se sa ki enpòtan. Mentnan, ou pral wè diferans lan antre Ismayèl e Izarak. Yo rele Ismayèl le fils de l'esclave. E pa bliye nan tan sa a, tout sèvant ki te la, yo te rele yo esklav, oubyen doulos nan lang grèk, nan lang grèk la ki t ap bay sèvis. Bondye pa t bezwen yon pitit esklav pou l al kontinye pwomès la. Yo rele l le fils de l'esclave. Men, Dye t ap tann sa yo rele l'enfant de la promesse. E malgre sa, Abraram, mè byeneme, kòmanse, gade, ap bay pwoblèm. Nan menm chapit 12, vèsè 10 la, yo di ke te gon famin nan peyi a, e Abraram nan eprèv li yo, e yo prèske bliye pwomès Bondye, men an depi de sa, Bondye pa t lage yo, konprann, Abraram t ap tann. Ou konn jous kilè Letènèl pral pale avèk Abraram? Jous nan chapit 15 lan, li desann. Letènèl pral konfime alyans li avèk Abraram. Aprè tout evènman sa yo, tande byen, fò li Bib ou, konprann, li adrese Abraram dans une vision. Letènèl gen plizyè fason li ka pale avèk ou. Li ka pale avèk sèvant lan, voye yon mesaj ba ou. Li ka pale avèk ou nan yon emisyon televizyon, èske nou la? E l ka pale avèk yon gwoup moun tou, ba w yon mesaj. E l ka pale avèk ou tou nan yon vizyon. E l ka pale avèk ou tou pandan de zye w ouvè la, epi w wè Letènèl pale avèk ou. Èske w dakò legliz la? Enben, Labib nou di ke Letènèl pale avèk Abraram dans une vision, et il dit, Abraham, ne crains point. Alelouya, èske w dakò? Ou pa bezwen pè, mes bien-aimés. Je suis ton bouclier. Boukliye a, se lè w fèb, ou pa ka mache, gade, w ap balanse agoch, adwat, men ou gon senti k pase, ki sentire w, ki pou vin fòtifye w. Èske w la legliz la? Nou vle ke Bondye se boukliye nou, paske van kontrè yo ap soufle maten, midi, swa, imigrasyon ap bay pwoblèm, ou pa ka travay, tout sa se bon, se van kontrè li ye, men pa bliye le Dieu est toujours votre bouclier. Letènèl di, yes, ne crains point, je suis ton bouclier et ta récompense sera très grande. Alléluia. Nan vèsè 2 a, Abraram reponn Seyè a. Li di, Seyè Etènèl, que me donneras-tu? Kisa w ap ban mwen? Gade, Abraram di, kisa w ap ban mwen? Je m'en vais sans enfant. M prale san timoun, Letènèl. Et l'héritier de ma maison, c'est Eliezer de Damas. Pa bliye, te gen yon ti gason nan mezon ki te rele Eliezer de Damas. Gade, ki t ap grandi avèk li. Lè Abraram wè l poko ka gen pitit, li pale ak Seyè, kisa w ap ban mwen? Paske m prale, m kòmanse gen laj. M prale a vle di yon bann bagay. M ap mouri, m ap fini san m pa gen timoun. Gade sa w ap ban mwen. E li di, l'héritier de ma maison, c'est Eliezer de Damas. Èske se li w ap ban mwen? Epi, Letènèl reponn li. Ou bezwen mete w nan kondisyon pou Letènèl reponn ou, wi, tande. Lè w pale avèk ou, lè di sa. Ou bezwen mete w nan kondisyon. Gade, gade, lè w pale a Letènèl pou l reponn ou. E repons l ap ba ou a, se yon repons satisfè. Repons l ap ba ou a, ou p ap gen dlo nan zye. Nou pral gade. Letènèl. E Abraram di, Voici, Seigneur, gade, tu ne m'as pas donné de postérité, et celui qui est né dans ma maison sera mon héritier. Letènèl di, frè m, detwonpe w. Nan vèsè 4 la, Letènèl lui fit adresser ainsi. Letènèl di, piske w di m se Eliezer de Damas qui sera, gade, ton héritier, Letènèl di, enben, ce n'est pas lui qui sera ton héritier, mais c'est celui qui sortira de tes entrailles, alléluia, qui sera ton héritier. Ou pa vle fòtifye w dans la parole de Dieu, m pa konn kisa w pral kenbe pou fòtifye w. Lè vye van yo, pwoblèm yo vini, ou lage pawòl yo, kisa w pral kenbe ankò? Mwen menm m ka vini, m ba w yon ti dola, yon 20 dola, men pwojè w gen yo, m pa kapab rezoud yo pou ou. Se Dye ki di men m fò, men m pwisan, m kapab, m ka ede w. Lè Letènèl di sa, menm nan vèsè 5 lan wi, Letènèl pa kite misye al pale ankò non. Letènèl pran Abraram. E la parole dit, après l'avoir conduit dehors, li di, Abraram vini, frè m. Paske mwen prèske fini vini. Kanpe la. Letènèl di, kanpe la. Leve je w gade anlè a. Si w ka konte konbyen grenn etwal ki nan syèl la, se konsa votre postérité sera grande. Enben, se lè sa a, tou nan vèsè 5, di konsa, Abraham eut confiance à Dieu qui lui imputa à justice. Mwen menm, m pa bezwen wè, se pou Bondye di m, di mwen, se lè sa a pou m kwè l ban m jistis. Non. Men depi m kwè nan pawòl Bondye, Bondye di m konsa, gade, rete fèm, rete lakay li, li gen pou l retire m nan mond sa, paske mond sa se yon mond pèvès li ye, se yon mond deprave li ye, se yon mond di m sa w vle, ki gen pou l pase, ou pa bezwen pè l ap retire m, men m pa bezwen pè otan make Kris ap retire m. Èske w nan legliz la? Otan make Kris, Bondye pa nou an, Bondye fidèl la, l ap travay pou l retire nou, pou l al mete nou kote, gade, lemonn p ap la. Nou fikse zye nou sou lemonn twòp. Nou fikse zye nou sou moun k ap abiye yon fason. E nou menm tou, n abiye. Gen bagay ki la pou retire nou nan Bondye. Lè w al nan store a, gen rad ki pou payen an, men gen rad ki pou kretyen an tou. Men kòman fè ou menm ki legliz se sa ou pran, sa payen an pran tou, ou mete sou ou? Ou pa konnen ou pa gen dwa swiv payen an, se payen an pou swiv ou. Èske w la legliz la? Ou pa gen temwayaj nan zye yo? Sispann rete anba pwomès Bondye, paske pwomès Bondye a se wi e a. Madanm kite w, mari kite w, vin a Jezi. Jiske nan chapit 17 la, moun ki gen tan, nou va li yo pou nou. Letènèl di Abraram les mêmes choses. Li kontinye ap di menm choz, ou pa bezwen pè pitit mwen, m p ap kite w. Gade, Letènèl di Abraram, je suis le Dieu Tout-Puissant. Ah! Nan lang grèk la, ou konn kòman yo tradui le Dieu Tout-Puissant? Theos Pantokrator. Theos Pantokrator. Le Dieu Tout-Puissant. Men gen Bondye ki pwisan. Gen ti Dye ki pwisan, men poko gen ti Dye ki tou pwi. Yes. M konnen ou menm ou ta ka reyalize sa nan lavi w. Konbyen moun ki la, ki malgre, ki vin la nan peyi pa gen papye, e nou te konprann ke yo pral voye nou tounen? Non. Bondye Toupwisan, li sibveni a vos besoins, li konnen. Li konn kòman peyi Dayiti ye. Li konnen kidnapè yo, yo san fwa ni lwa. Li konnen gen de moun lè yo kidnape l ap mande 300 000 dola kote w ka jwenn li. Li echape w di danje. E sa fè m renmen sèvitè a di, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache du danger. Ou bezwen konnen vèb la wi. Le verbe craindre ki siyifi krentif. E pa moun k ap mache pye gaye Letènèl pral retire l nan pa bezwen konnen. Moun nan ka pase, anyen pa rive l, men se pa Letènèl ki retire l. M bezwen w konn sa maten. Moun Letènèl retire nan danje a, ou konn sa Letènèl ap tann nan men l? Yon temwa. Konbyen fwa w pran mikwo pou temwaye? Ou pa wè fanm samaritèn nan? Lè Bondye fin pase avèk li, Labib di fanm nan kouri! On vitès de kwazyè ankò. Vitès de kwazyè la, fanm nan ap kouri, tout moun ap gade sou devan li, di, oh, entèl fou, sa k pase l la? Li di, m pa bezwen konnen, l ap kouri toujou, epi l kanpe, pap! Li di, mezanmi, m poko janm wè sa. Gade m jwenn yon nonm ki rakonte m lavi m. E pa mwen ki di sa. Bondye konn lavi w. Li konn lavi w. Li konn lavi tout moun. Rete lakay li. Otan make l ap pase avèk ou. N ap kontinye toujou. Ok, nou prèske fini mesaj la. Ok. Letènèl, a 99 ans, li di Abraram, je suis le Dieu Tout-Puissant. Marche devant ma face et sois intègre. Yo pa vann entegrite ni nan Walmart, ni nan SEM, ni nan Stop. Lè w ap pale avèk yon payen pou di l ke sa w ap antreprann la pa bon, li tou ap pase kote avèk ou pou l di w ke bagay. Sa l ap di w la, pa gon kote l ka pwouve l, pa gon kote l ka temwaye l. Di gade, mwen menm m ap mache fidèl avèk Bondye, m entèg avèk Bondye. Bon, al achte 20 dola entegrite mwen nan Walmart. Li p ap fè l. Li di, swa fidèl e entèg. Kounye a, lè w fin entèg, entegrite a se moun ki respekte Bondye, ki pa pran konsèy nan men frè sè ki gentan devye nan kay la, manman devye, epi w rete pou kont ou avèk Bondye. Li entèg. Letènèl di, piske ou entèg, j'établirai mon alliance entre moi et toi. Konbyen moun ki ta renmen ke alyans Bondye a respekte nan lavi w? Li p ap fèt non, se si e sèlman si ou fidèl e ou entèg avèk Dye. Abraram, li te dakò. Epi, Letènèl di, m ap miltipliye w alekstrèm. Yo di apre sa, Abraram tonba sur sa face, et l'Éternel lui parla ainsi. Apre tout pakou sa yo, dans le verset 19, tande sa Dye di Abraram. Tande! Anvan pwomès la poko fèt non. Letènèl di, sètènman Sara, ta femme, sera, t'enfantera un fils, et tu l'appelleras du nom d'Isaac. Bon, men moun Bondye te bezwen an, ki fè ke l pase tout chemen sa yo, li desann lakay papa li nan ane, retire Abraram nan sèvi Dye, pran l, voye l nan Kanaran. Li pale. Men moun Bondye te bezwen an se Izarak. Letènèl pa t bezwen ni Abèl, ni Kayen, ni manman l, ni papa l. E se sa l te vle. Yon nonm ki rele Izarak. Li di, sètènman, ta femme Sarah deviendra un ansent e l ap fè yon fis. Tande byen. Ta femme t'enfantera un fils. Poukisa l pa di ta femme t'enfantera un autre fils? Paske Abraham te gentan fè Ismaël deja. Se la pou wè kote ke Ismaël n'était pas le choisi de Dieu, et Ismaël n'était pas le plan de Dieu pour le port destiné. Li di, ta femme sera et t'enfantera un fils. Li pa di un autre fils paske Abraham te gentan gen Ismaël deja. Èske nou la? Enben, li di bon, enben, j'établirai mon alliance perpétuelle. Yon bagay ki rele yon alyans pou toujou, pour sa postérité après lui. Sa vle di apre Izarak, m ap kontinye beni tou toujou. Lè w nan sous la, gade dlo a p ap janm rete. Manman ap benyen nan sous entarisab la. Papa ap benyen nan sous entarisab la. Pitit pitit ap benyen nan sous la paske se vrè sous la. Èske w dakò? O o. Anhen. Kounye a la, n ap pouswiv, nou prèske fini. Yo rele Ismaël le fils de l'esclave. Yon fis sèvant te lakay ou, n'est rien, moun ki pa konvèti. E Bondye, li pa konsidere sa. M pa di w pa moun non. Ou moun se vre. W ap pran woulib ka Bondye. Ou manje, ou manje. Men Bondye pa prèske aji pou ou, ou la kanmenm. E tandis que li di Izarak était probablement. Le mot probablement, vraiment, le fils de la promesse. Ou se yon enfant choisi, ou se yon pitit pwomès. Ret tann. Pwomès la legliz la akonpli et poursuit son petit bonhomme de chemin. Adam égale foyer, Abraham égale foyer, Isaac égale famille. E Bondye bezwen yon nasyon. Piske Izarak pral fè pitit, e pral fè yon gason ki rele Jakòb. M pa pral nan istwa sa, nou konn istwa Jakòb, lakay, e bagay, Potifa, pase mizè, mete l nan prizon. Epi yo di Jakòb sa, gon moman k rive, li di ke li gen pwoblèm, li rankontre yon zanj, l ap goumen a zanj lan. Epi zanj lan di lage m pou m ale paske m pa vle lè bare m. Jakòb di m gade frè m, m p ap lage w. Se ou m t ap chache, se ou m t ap bezwen. Kòman m ka fè lage w? Sa m bezwen m poko jwenn li. Gade di m sa w vle, m kenbe w. Ou e ou pa ka ale san m pa beni efò w. Beni. Menm si n ap goumen se vre. Gen de lè w ap goumen a lavi a, kenbe fèm legliz la. Rete legliz la. Pa neglije lasèn ou. Pa di pastè a twò strik. Okontrè, se nan vrè chemen l ap mennen w. Piske ou gentan fè l konfyans, men obeyi. Zanj lan di, monchè, m gen m ale kanmenm, piske lè a prèske rive. Enben, li lage Jakòb avèk yon sous de benediksyon. Zanj lan di Jakòb, tu n'es plus Jacob maintenant. Mentnan, kisa w ye? Ou se Izrayèl. Sa Izrayèl ye pou nasyon? Letènèl te vle, li vle maten an, yon fwaye beni, yon fanmi beni. Se pa yon fanmi elaji non. Lè yo pale fanmi elaji, se lè ou pran, ou gen yon moun nan kay la epi ou sansib pou kouzen, kouzin, lè l vin antre nan kay la kòmanse ba w pwoblèm. Mwen m pa nan fanmi elaji sa menm. M vle yon fanmi nikleyè. Selon Dieu. Moun sa yo se yo k kraze fwaye le plus souvent, kouzen, kouzin, sè, frè, manman konn kraze l tou. Puisque Dieu di ou gen pou kite madanm ou, pou atache a mari w e pou nou de fè yon sèl. Manman w ka vini, li manje, ou gen kòb ou ba li, al dòmi lakay li. Sansiblite, pran manman w mete anndan kay ou, m dakò ou ka pran l wi, men degaje w, lwe yon pyès kay paske fwaye a li vin pi enpòtan ke manman w. Amen. Amen, amen. Paske benediksyon an, se nan fwaye a l ap sòti. E ou gen kont pou rann de fwaye a. Si madanm nan kite w, pa gen pwoblèm, rete la. Priye Bondye, ou konprann, pou rete la, fè levanjil. Men moun k ap peye le pri a, se sila a ki koupab la. Èske nou dakò konprann sa? Yon fwaye. Pou nou fini, nou pral nan yon fwaye, yon fanmi, yon nasyon. Se sa ki se sijè. Gon ti aplikasyon tou kout nou pral fè. E pa bliye, Labib nou di chèf fwaye a, se papa a. Se sa Labib di nan Efezyen. Nou konnen sa. Konprann? Nan fanmi lan, un père qui dirige bien son foyer, sa famille, ne doit jamais démissionner en tant que père, en tant que chef foyer. Pa vin di m Etazini gen istwa pa l. Mwen menm m gon sèl levanjil. Levanjil m gen an, li pou Kanada, li pou Ayiti, li pou tout bagay. Yo ka defòme m Etazini. Si mwen menm vin rantre gade nan defòmasyon an, enben se pou m dakò tou m pral nan lanfè paske m dakò prensip la. Yo di m pou m preche. Ok, m pa gen dwa fè vakam nan lari a, mwen di. Men prensip levanjil Dye te bay la, ansyen levanjil apot Pòl la, apot Pyè a, l antre nan venn mwen, netwaye venn mwen, pa gen moun ki ka retire l. Èske w dakò? Tout kote m pase, ou mèt pa ban m preche, men l nan venn mwen paske se li k ap mennen m nan syèl. Nou pa bliye l'histoire de l'enfant prodigue. Nous n'aurons pas le temps d'aller dans le texte. Mais dans Luc chapitre 15, l'enfant prodigue, li leve yon bon maten, li rete kareman, pandan l ap byen mennen lakay li, l ap byen manje lakay li, epi m pa konnen ki van kontrè ki pale, li di papa m, monchè, m santi m pa ka ret la ankò, gade, ban m byen pa m pou m al banbile, pou m al pran plezi. M wè jèn gason yo, pantalon sou dèyè, bagay, sesi sela, ba, konprann, zanno nan zòrèy, m pa gen sa yo lakay mwen menm. M pa gen sa yo. Konprann? M pa gen sa yo. Bon, menm gason kounye a la, mete plim je nan je yo. Kote m kanpe a, plim je a touche sa. Letènèl, whatever w ye a, l ap jije w kanmenm paske w ap korije bon. Tout sa w mete nan ou ki Bondye pa t bay yo, ou mèt tann, Leseyè ap manyen w. M pa bezwen konnen, mwen menm m pa bezwen konnen, m mèt afè afè a a fè. Misye se plezi pou l pral pran pou n fini. Li rete yon bon maten, li di papa gade ban m afè m, m p ap ret ankò. Papa vin demisyonè. Mwen menm pou yon pitit ta di m sa, kisa m dwe w? M dwe w lekòl, m dwe w manje. Apre sa, m pa dwe w anyen ankò nan byen m. Ou te travay pou byen m. Labib di, lwa di, kilè ou pral eritye byen m? Se lè manman ak papa mouri. E sesi, si se dezyèm pitit, ou pa pral kouri pran byen, se premye pitit la ki pral fè pataj. Donk, se sa li ye. E tout moun ki vle fè sa, yo eksplike, pandan ti nèg la fin fè sa, li vin dans le besoin, tout sa, ebyen, la parole de Dieu dit, après la démission de son père dans ses fonctions, ebyen, l'enfant va pouvoir bénéficier les vicissitudes de la misère. Timoun nan konnen mizè e pèn. Paske timoun nan, li te vle pran plezi l deyò. Li te vle pran plezi l outre de la présence de Dieu. Nou ka pran plezi nou andedan prezans Bondye. E se sa Eklezyas di. Ou ka jwi, ou ka jwi, ou ka chante, ou ka benefisye tout bagay Bondye. Se si e sèlman si ou rete lakay Bondye. Pa bliye maten an, sijè a te di yon fwaye. Nou konnen fwaye se le lieu. Ya, m pral ba ou, se le lieu kote ou abite. Men fanmi an se lansanm manman avèk papa. E nasyon an se tout yon teritwa. Ou menm kote ou ye a, Dye ka ba w yon fwaye, yon fanmi, e l ka ba w yon teritwa tou. Ke Lesenyè nan amou, nan gras li, li va ede nou kenbe pawòl sa pou nou fè yon levanjil dwat, paske kwochi a, li pa pral nan syèl, se dwèt la k pral nan syèl. Que le Seigneur vous bénisse.